Bonjou, bonswa, non pa nou se Casimir Junel. W ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Bib la di, sa t ap sa koute yon moun pou w ta genyen tout limanite pou ou, pou w ta genyen lemonn antye pou ou, pou w ta genyen tout richès ki genyen, tout bèl kay ki genyen, pou w ta genyen tout bèl machin ki egziste sou latè, pou w ta genyen tout bèl mezon ki byen fèt, byen konstwi, e pou w ta gen tout yon eta pou ou, pou w ta gen tout yon peyi pou ou, e ou ta posede tout bèl rad ki egziste, tout bèl bijou, lò, dyaman, lajan, ou ta gen tout richès ki egziste, tout popilarite ki egziste. Sa sa t ap koute w pou w ta gen tout bagay sa yo, e si w ta rive pèdi yon grenn bagay nan ou menm ki rele nanm ou? Sa fò n prete anpil atansyon. Frè m ak sè m dan Leseyè, pa gen pi gwo richès yon moun ka posede ke nanm ou. Pafwa, erè mwen m avè w konn komèt, pi gwo erè lòm lan an jeneral toujou renmen komèt, sa ki pi enpòtan, yo pa ba l twòp enpòtans. Sa ki pi presye, nou pa ba l twòp valè. Ann pran egzanp lan senp. Moun prete anpil atansyon avèk oksijèn se lè yo pa ka respire. A! Se vre wi. Lè w pa ka respire, w al lopital, yo ba w yon bonbòn gaz w ap mache avè l. Yo ba w yon ponp oksijèn w ap mache avè l, pi y ap chaje w yon pakèt bann lajan. Se lè sa ou prete atansyon avèk enpòtans respirasyon. E lè sa ou prete anpil atansyon avèk sa ki rele oksijèn. Bagay ki pi bon lan vi an, le pli souvan, nou pa ba l twòp enpòtans, nou pa ba l twòp valè paske li ta sanble nou onn yo, jan yo konn di an anglè a. Frè m ak sè m, Bib la di m nan Marc chapitre 8 le verset 36, que sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perdra son âme? Pa gen anyen ki pi presye ke nanm moun. Pa gen anyen ki pi enpòtan ke nanm moun. Pafwa nou pa ba l twòp valè, nou pa ba l twòp enpòtans. Menm nouri nou pa eseye nouri l. Nou pa ba l manje, nou pa ba l lavi. N ap di, o, frè Kazimi, w ap pale de nanm, kounye a ou di pou bay nanm manje. Wi! Kò a bezwen manje pou l manje. Lè n ap pale de kò a, ou bezwen pou achte diri, sòs pwa, mayi moulen, e vyann, legim, sa pa depan sa w manje, e fwi, whatever sa w manje, pwason, kèlkeswa sa w manje, ou bezwen l pou nouri kò a. E nanm nan li menm, li nouri avèk la parole de Dieu. E sa fè, n ap ankouraje w, frè m ak sè m, sèl fason pou nanm lan gen lavi, li sipoze rapwoche de moun ki te kreye l la, ki se Bondye. E sa fè n ap ankouraje w, bi emisyon sa, esansyèl emisyon sa, se ankouraje moun bay Kris lavi w. Bay Jezi lavi w. Sove nanm ou. Sove nanm ou. Poukisa m di sove nanm ou? Poukisa sa t ap sèvi yon nonm pou ta gen tout yon peyi pou ou? Ou ta prezidan, ou ta wa, ou ta kèlkeswa sa w ta ye a, e si w pèdi grenn nanm ou, sa pa t ap itil ou anyen dan letènite. Frè m, sè m, dan Leseyè, pi gwo sekrè nan vi a, pandan w ap viv la, pandan w gen egzistans lan, se fè pi gwo fason pou make sure nanm ou garanti, nanm ou gen yon lavi sov. Pafwa nou mete asirans sou tout sa n ap fè. Lè Etazini sitou, tout bagay ou mete asirans sou yo. Gen moun ki mete asirans de sante, asirans de vi, asirans, menm asirans lanmò yo mete kounye a. Tout moun gen asirans. Men sepandan, pi gwo asirans lan, nou bezwen gen yon asirans si souf ou ta koupe, si w ta kite latè jodi a, ki kote nanm ou pral pase etènite w? Si zanka-paka ou soti ou pa antre, Si zanka-paka ou moute yon avyon, avyon pa desann avè w. Si zanka-paka ou dòmi ou pa leve, se ki kote ou pral pase etènite w? Frè m ak sè m nan Leseyè, n ap ankouraje w, pa jwe avèk nanm ou, pa jwe avèk bagay ki presye sa a, paske se avè l ou pral prezante tèt ou, se li ou ankò, se ou ankò, nanm ou, sove nanm ou, sauve-toi pour ta vie. Sèl fason ou ka sove nanm ou, se gen yon garanti. Ki garanti? Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose anba l'ombre du Tout-Puissant. Kache zèl ou anba zèl Jezi. Kache tèt ou anba zèl Jezi. Kache lavi ou anba zèl Jezi. Kache nanm ou an jeneral anba zèl Jezi, se remèt Jezikri lavi w. Pou n gen yon garanti sof, pou n gen yon vi sof, sèlman garanti mwen menm avè w nou genyen pou nanm nou, se remèt Kris nanm ou. Pa remèt lòt bagay yo nanm ou, y ap detwi nanm ou. Y ap detwi lavi w, y ap detwi destine w, y ap detwi fanmi w, y ap detwi tout sa w posede. Sèl garanti w genyen, se remèt Kris lavi w. Ou menm k ap tande m dan Leseyè, kèlkeswa kote w ap tande nou, patou e ayè atravè lemonn, ou poko bay Jezikri lavi w, n ap ankouraje w remèt Jezikri lavi w. Jezi renmen w. Ou menm k ap tande m, ou menm k ap tande kounye a, Jezi renmen w frè m, Jezi renmen w sè m, Jezi renmen w, li bay lavi l pou ou, li te asepte pran kouwòn depin pou ou, li te asepte pran kalòt pou ou, li te asepte bay lavi l, li pran lanmò wonte pou mwen menm avè w, jodi a pou w kapab gen le salut. Car pawòl la di, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Afin ke kikonk, kèlkeswa kote w soti, kikonk, kèlkeswa koulè w, kikonk, kèlkeswa nasyonalite w, kikonk, kèlkeswa nivo edikasyon w, kikonk, kèlkeswa nivo ekonomik ou, quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie, et la vie, et la vie, et la vie éternelle. Frè m ak sè m, n ap ankouraje w, ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, Jezi renmen w, li vle ba w lavi, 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 l ap ofri w lavi, lavi pa jwenn lòt kote. Il n'y a de salut en aucun autre. Il y a sous le ciel et sous la terre, kèlkeswa kote w ap tande, yon sèl non ki gen le salut, se atravè Jezikri e Jezikri sèl. E sa fè nou menm n ap ankouraje w, ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, remèt Jezikri lavi w. Jezi renmen w, Jezi vle ba w lavi, Jezi vle ba w lavi, ou menm k ap tande m, ou menm menm si w te malad, menm si ou ta santi kò a vle ale, se vre kò a gen yon jou gen li gen li perisab, l ap pral, li gen pou ale, men fè yon fason, be entèlijan, soyez intelligent, make sure ke ou use entèlijans ou, sove nanm ou, sove nanm ou. Gen yon moun k ap ofri w lavi, li pa mande w pou w peye pou sa, sèlman kwè nan li. Li di vini chak moun ki plen peche. Kris gen mizerikòd. Li vle ba ou lavi. Lavi. N ap ofri w lavi nan emisyon sa a, nan moman sa a, nan kote w ap tande m, patou e ayè, nan Facebook, YouTube. Jezikri vle ba w lavi. Ou poko ba l lavi w. Asepte Jezikri se menm jan avèk A, B, C. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Ka pawòl la di, tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, believe, kwè. Sèl fason, sèl moun ki ka sove w, sèl moun ki ka sove w, sèl moun ki ka ba w le salut, sèlman Jezikri e Jezikri sèl. C, ou bezwen konfese ak bouch ou, ou menm, pou di, Seyè, m rekonèt m pa bon, m pa merite sali sa a, men fè m gras nan moman sa a. Ann priye ansanm. Seyè, nou reyalize nou faisons ce qui est mal à tes yeux. Nou pa fè w sa ki plezi a ou menm. Nou bese nou byen ba pou Papa pou nou mande w padon pou erè nou yo, pou gaf nou yo, pou tout tan inyorans nou yo. Seyè, nou reyalize, o Dye, gen yon nanm pou n sove. Gen yon lanfè a evite. Gen yon nanm, Seyè, pou n ganye. Seyè, tanpri, ede nou, Seyè, pou lavi nou soumèt nou antyèman a la glwa de ton non. Tanpri, nou remèt nanm nou a ou menm, a ou menm sèl. Fè gras sa, Seyè. Ede nou pou nou viv pou ou. Ede nou pou nou mache dan la sentete. Ede nou pou nou mache dan la santifikasyon. Akonpanye nou, pwoteje nou, prezève nou. Pa kite nou tou sèl. O non de Jezi nou ta priye w. Amèn. Non pa nou se Frè Casimir Junior. W ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou. Fishers of Men. Frè m, sè m, ou menm, timoun, granmoun, jèn, vyeyar, kèlkeswa nasyonalite w, w ap tande nou, remèt Jezikri lavi w. Poukisa? Lavi kout. Ou konn konbyen w genyen jodi, m pa konn konbyen w rete. Tout sa w ka fè, fè l jodi a. Menm jodi, pi bonè se granm maten. Ke Bondye beni w. A la pwochèn.